Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Matye chapit 14 vèsè 32. Monte Jezi monte nan bato a avèk yo, tout van an te sispann. Tit meditasyon an, Nan tanpèt lavi w yo, dedouble konfyans ou nan Senyè a. Lè difikilte yo parèt, èske w sezi ke Senyè a te kapab pèmèt yo? Panse sa a sipoze ke yon kwayan obeyisan fè nou soti nan pwoblèm. Konsidere pasaj jodi a. Disip yo te fè jan Kris la te di lè yo te monte nan kannòt la e yo te navige lòt bò a. Sepandan, avan lontan, yo te jwenn tèt yo ap bat ak frape pa yon gwo tanpèt. Genyen tou kwayan yo ki otomatikman asime ke si difikilte yo rive, ebyen se pwoblèm tèt pa yo ki pèmèt sa. Byenke Bondye sèvi ak eprèv tanzantan, lepli souvan pou l kapab korije nou. Se pa tout difikilte ki soti nan peche nou yo ak echèk nou yo, men li ka sèvi ak tout sitiyasyon pou nou gen matirite ak transfòme nan resanblans Kris la. E se sa ki t ap pase nan Matye 14 la ak disip li yo. Mwen ta renmen ke nou pran yon ti tan pou nou reli chapit sa, Matye chapit 14. Li l e reli l. Kris la te konnen sa ki te genyen pou rive, e li t ap fòme yo pou travay li t ap rele yo a. Nan ka sa a, van frèt yo te kreye yon sitiyasyon ki t ap ede yo aprann leson enpòtan sou konfyans ki t ap gen anpil valè pou ministè ki t ap tann yo poutèt pou yo te kapab angaje yo nan travay Kris la. Bondye sèvi ak yon pakèt mwayen pou kapab ede nou vin sèvitè Jezi Kris ki solid e ki efikas. Olye nou bese tèt, olye nou bese lèvbra devan lit lavi yo, ann gade nan Senyè a epi ann chèche pouvwa ak objektif li. Nou menm antanke kretyen, nou pa kapab lach, men nou sipoze fèm, nou sipoze gen fèm asirans nou nan Kris la. E konsa, n ap kapab gen tout aliman solid pou nou bouje vè lavan. Ann nou toujou fiske je nou sou Bondye. Ann nou toujou kenbe djanm. Ann nou toujou gen anpil lafwa sere sere nan Kris la. Konsa, devan difikilte nou yo, n ap wè tout bagay soti pozitif. Frè m avèk sè m yo, ke Bondye beni nou.